sa, menm si w wè m nan live m ap ri, men m pa alèz vre non baz. Fanm nan men kiyès Asbi ye anba? E pa nan men gran, nan men gran tèt la non. E nan men nèg tèt kale a wi li ye. Plezi. Jan nou pran Nasby a, m pa renmen l. Fò nou fè cheve Nasby. Moun kap di konsa pou nou libere Nice B a pa liberel paske map viv nan sendomeng map kouri pou imigrasyon m gentan konnen depi nou voy Nice B vini Nice B ap gon galin nan dèk m pa kap kouri pou Nice B epi m pa kap kouri pou imigrasyon epi moun map vin kouri pou Nice B ankò m gentan konnen nap bay Nice B yon galin poul tire moun nou kite Nice B anba papa ay map kouri pou imigrasyon. Yo di konsa, E Nice B e se yon set up yo pran sa vle di e pyeje yo pyeje Nice B yo metel nan baz lanmò 100 jou. Mwen menm m avanse m di e pa set up Nice B konn sa lap fè a e paske l wè pèp la gentan dekouvri kote l ye lap jwe viktim. Se sa l ye konsa e sa Si nou pat konnen Nice B tap tounen nan figi nou konsa ankò. Yeah, yeah, Si nou pat gentan wè kote l ye. Se mwen menm avèk fanm lazil, nou konn tout may yo, nou konn may yo. M konn tout may bouzen, m konn tout gouyad ti pwason. Oh yeah, mwen menm avèk fanm lazil nou konn may yo. Nice B se plan l wè, li tap sot kay moun yo. Apre sa l tap tounen a pil lajan l pou l vin. E paske ayisyen vijilan yo wè kote Nice B ye. Yeah, bravo. Ou konn kisa, ou konn kisa m Lè Nice B, talè Roberta, talè. Lè Nice B te kay moun yo, se an kachèt, li pat panse yo tap dekouvri l nan fason sa. Li te byen bèl sou kabann, byen fre, paske se afè l li te vin regle, pran kòb li, apre sa pou l te tounen Sendomeng, apre sa pou l t al tounen al regle afè l ankò. Kounya la pèp la vin dekouvri Nice B, epi Nice B di animal nan mal li nan mal nèt li reziyen l. Kounya l ap vin jwe viktim sou nou. E sa l ap fè. Ou konn kisa m santi, fanm Lazil, ou konn kisa m resanti nan afè 17 up la? Mwen pa di mwen kwè l a 100 pou 100, men sanbtil li gon ti pa de verite. Poukisa m di l gon ti pa de verite? Moun ki te, pandan Nice B te live la, poukisa moun sa te egzije Nice B pou Nice B bay kòl videyo e pou l moutre kote l ye, poukisa pou l soti? Si moun sa pa t gon fil bak, si moun sa pa t gon fil bak de kote Nice B ye a. Èske lè yo te fèk dekouvri l la oswa nan aprè? Premye lè yo te dekouvri l la, li pa t, son videyo l t ap fè, son live li t ap fè konsa konsa pou plezi wi. Wi, wi, fanm Lazil te t ap Fanm Lazil, Fanm Lazil, tifi a rele la, ki zanmi l lan, m pa konn kijan rele zanmi l lan. Zanmi l lan rele l, zanmi l lan mande l ki kote l ye la. Li but se nan live la li mande l ki kote l ye a la, avèk kijan rele mesye sa a ki rele pè, lapè? M konnen, se sa m te wè. Li rele m Poukisa tout kesyon sa yo? Poukisa w al live avèk lapè epi w rele Nice B pou mande l ki kote l ye a? Se ke se yon bagay ou. Sa e aprè yo vin dekouvri l, yo te kòmanse ap dekouvri l. Sa e aprè yo vin dekouvri l, yo vin ap mande l sa. Men premye fwa, premye fwa Nice B al fè yon ti live konsa. Epi bagay la tou parèt, epi yo kòmanse wè kote l ye. Yo kòmanse ap konpare. Kounya lè yo kòmanse ap konpare, kounya la Nice B wè animal nan mal li nan mal nèt, kounya la moun yo l pale avèk lapè a, kounya yo vin ap mande l ki kote w ye bagay. Jiskaske y ap konpare, se dekouvri yo vin dekouvri l li tou parèt kò l. Men Nice B t ap kontinye mache nan mitan popilasyon an, pèsòn pa t ap janm konnen. Paske yo toujou di w sa. Ou wè, ou te mèt ap fè sanblan pandan 100 tan. Gon lè mas la ap tonbe, se mas la k tonbe. Pa gen moun ka, mwen menm sa se sa m kwè. Sa yon lòt moun kwè, sa se biznis pa w. Mwen menm sa m kwè a m ap di l. M kanpe pou kont avè w. E, Black G. Wi, sa m kwè a se li m ap di. Mwen menm se sa, se sa ti medam yo fè. Y ap viv nan mitan popilasyon an. Y ap manje, y ap bwè. Se yo k nan restoran, se yo menm paske sa k fè w konnen yo pran moun ki popilè yo. Se pou moun ka fè yo konfyans wi. Kounya la, lè yo antre nan yon restoran, se moun sa yo k pral bay ki rad ki sou ou, ki lè w antre, ki lè w sesi, fò gen moun sa yo nan mitan nou. Pou travay la ka fèt. Fanm la si gen bon may li wi. E donk Black G kounya w konprann deba kounya? Wi, se sa yo fè, se sa yo fè. Afè y ap vin di, e paske nou pa Ayiti, ki fè n ap di konsa, oh, Nice B sesi, n ap sela, n ap sela. Ou wè, ou wè moun, ou wè bandi a, lè y ap pran yon moun, ou pa wè yo konn sou ki moun, e paske gon bèl jèn fi ki la k ap mache nan mitan w la, ou pa konn ki moun li ye. Kounya la, se moun sa k ap fè kout dwèt la, k ap di, men ki rad ki sou li, men ki kote l chita, li antre nan Macdo, li, m ap di McDonald, nan Epidò a kounya. Se moun sa yo wi. Fanm Lazil. Sa yo wi ki ka Ki fanm bandi an te bat la? Devan moun, yo vin avèk yon vizaj, yo gen de vizaj cheri. Youn pou nou menm, yon vizaj inosan, men bandi a pa bliye, gon lè l ap manje w, e tankou dyab, e tankou lè w pran pwen kay dyab. Dyab la te mè, ou te mèt t ap bèl, w ap fre cheri, l ap manje w kanmenm, l ap avili w. Ou pa wè? Fanm Bandi pa gen Lazil, kè. Fanm Lazil. Medam sa yo te sipoze fann langyèt yo, refann langyèt yo ankò, paske pa bliye, wè Cookie, wè lè Cookie te konn ap byen pase li menm ansanm avèk Gèl TP, ap di konsa, oh, se manman adoptif li k ap voye cheve ba li, tèl bagay, tèl sesi, tèl sela. Poutan manti, se avèk nèg la li te konn ap taye. A chalè, chalè. Wi, yo chak te gen nèg yo nan baz la. Enben se sa m ap di w la wi. Epi tou, ti fanm sa, bèl ti fanm sa te konn ap pede mache Sendomeng nan, nan Airbnb tou meble, li ap viv, ap lwe de chanm a kouche pou 500 dola ameriken chak mwa. Nan ki travay moun nan ye pou l ap lwe? Kòb kidnaping yo, kòb kidnaping. Kounya la, Ok, ban m di w dènye bagay. Tande wi, si e pa t bandi yo te fon bwa kale sou li pou bouzen, kòman m t ap fè konnen e madan gang li te ye? Non, li pa. Bay Nice B a e pa menm bagay avèk ti kreyòl. Yo pa menm. Ok? Bagay Nice B a se yon bagay ki vrèman tris, ou konprann, epi se daprè moun ki konnen, moun ki konn moun sa yo, Nice B ap mal pase anndan. Ok? E Ok, men Nice B li menm. Yo mete l dòmi toujou wi. Men Nice B li menm li te konn kote l ta prale a, li gen dwa pa t konn bagay la t ap vini, t ap vire pou li konsa, li panse l t ap rantre, fin fè sa l vin fè a, fin fè lajan, aprè sa retounen. E sa l panse Kounya la men, ya, men nèg yo menm anndan, ki gen dwa gen kont. Good life, good life, eskize. Lè yo set up, tande sa m ap di w la, byen ou gen dwa pa konn sa set up la. Talè, talè, miss. Lè yo set up ou, ou pa, se yon plan yo fè pou ou, yo pa, ou pa konn kote ou prale, se lè w rive ou pran nan kou a. Set up se sa l vle di, li pa konnen. Si wè si te, se yon kou yo, depi yo ranje yon kabann pou ou, yo pa toujou di w sa konminezon pi fò pase yon ga Ayiti? Wi. Lè depi w pran nan konplo, menm jan Jovenel mouri nan konplo a, l pa t konn si l ta pral mouri a, e menm jan tou l pran nan konplo a tou. Se yon nan konplo l pran, mwen menm m pa pale, m pa kontan sa medam yo fè a, yo pa gen dwa pou fè yo. Men dat bandi sa yo ap kraze peyi a pa janm gon moun ki ka desitire yo. King Bless, King Bless, Fò nou pa gade sou sa. Yo fè sa an mòd de jalouzi, pase Nice B gentan al fè dan li, Nice B gentan al fè tete yo, epi kounya Nice B ap pede di, Nice B di konsa l fè, men konbyen kòb l ap fè pa jou, sesi sela se lòt, but ti medam yo gon egri nan kò yo epi yo fè l sa. Ok? Epi tou, men epi tou, bandi a depi l renmen yon fanm papa, li konnen alye fanm nan, ou konn sa l fè? Li ba alye fanm nan presyon, li di w konsa, m ap ba w kòb, swa l ofri w kòb, li di w fò w fè m jwenn manzè. Epi kote l di pou l jwenn ou an, kèlkeswa sa moun nan fè a, si depi moun nan pa ka fè l jwenn ou, moun nan ka, li ka fè tèt moun nan oubyen l ka ba moun nan kòb. Li ka, oh, li ka, moun nan ka viktim. Bon, jiska prezan, jiska prezan, se deba k ap fèt. Jiska prezan, nou poko, nou pa konnen pye bagay la avèk tèt li. M pa dakò a sa medam yo fè a. Vibe, good vibe. Sa nou di w la, se sa l ye menm. Pase, yè l ap fè live, l ap kriye, ok? Tande, ah, epi, mesye, banm di nou, banm di nou bagay. Epi Nice B rete yon sèl kote, li pa menm move menm. Ou konprann sa m vle di w la, e kòmsi sa. Mesye, banm di, mwen menm. Kòmsi se aktè li ye, li pa move. Mwen p ap di nou. Ou konn sa l di konsa, li di konsa wi, lè w bezwen Jezi, Jezi pa, e pa lè Jezi bezwen w, e sa l di. Men se, ok, sa n ap di an, mwen dakò, mwen tande sa w di an. Men mwen menm, ban m di w, Nice B pa yon bebe. Nice B gen tout mannigèt, tout moun. Depi w wè se moun ki k ap fè jan de aktivite sa yo, yo pa konn egare. Ok, wi, Nice B ta ka toujou jwe wòl inosan. Ban m di w yon bagay, moun nan ka gen entèlijans nan kò fason pou l vire sou tèt yon bagay. Kòman, pa bliye se sa l ap fè depi a 13 an. Li ka gen entèlijans li sèlman pou l fè bouzen. Epi lè nou pyeje l la. Li pa gen entèlijans pou l defann tèt li non. Fòk la devann, talè good vibe. Ban m di w, li ka gen entèlijans li l ap fè bouzen. Depi a 13 an l kòmanse, sa vle di li gentan gen, li gentan gen mastè ladan l. On mastè l gen, li gen tout afè l ladan l. E li t pou di w men kòman pou w fè anwo anba. Men kou w pran nan yon pyèj la, li nan yon kafou la, kafou a sèke. Malgre pòt la devan l la pou l ta antre ladan l, l ap kite yo touye l paske brenn li pa fonksyone pou pati sa. Gen moun se pou sa, se sa mwen vle nou aprann konprann. Ok. Se pa tout moun ki gen menm entèlijans. Se pa nou tout ki entèlijan. Mwen dakò, men. Depi lè w ap pale a, gentan analize sa w ap di a, gon bagay ki wrong ladann, li p ap foure kò l avè w nan sa w pral mennen nan. Men gen de moun cheri, se lè l tonbe nan tou a, l ap di, woy genlè e nan tou a m ye, malgre l nan tou a, l pa ka konprann ke l nan tou a. Fò nou konprann grenn nou pa fonksyone menm jan. Ok, men sèl, men rezon m panse ke yo te ka kenbe Nice B. ap pale, swiv pou wè si se pa yon moun k ap pale a tout sa la, li pa menm konprann sa l ap di a menm, se yon moun ki gon strès. Sa l ap di a, ou a wè l gon pwoblèm, kote li al nan pwoblèm, li gen dwa pa ka pale pwoblèm nan, men l nan pwoblèm. Lapè, menm si w wè m nan live, lapè banm di w sa, menm si w wè m nan live m ap ri, men m pa alèz vre non baz. Pa di la. Ou pa panse m alèz? Menm si w wè m nan live m ap ri, m ap bay blag ansanm avèk moun. Lapè menm si yo depòte l, yo pa ap just voye l nan peyi. Mwen menm si yo, si imigrasyon ta pran m la tati. M la pou m kondane nan prizon wi. Wi. Leta ayisyen, yon pakèt leta bobin. Yon pakèt leta bobin ki pa menm konn anyen menm. Manmi pa met sa. Ayiti pitit se dcpj, Sendomeng imigrasyon, Etazini ice. Depi ice pran men dcpj yo pa konnen si e bòbòt moun ki pou ba yo manje non. Pa okipe grate yo. Bon konn. Dcpj yo pa konn sa. Men Ayiti ou te fè papye pou bòbòt ou, pa m kwè ou ka fè papye sa wi. Ah, Tati menm dcpj yo konn rele pou yo kouri m tande. Dcpj ou wè, dcpj yo wè k ap pran yo pòz yo bon moun nan. Yo kwè menm yo menm yo konn rele m pou yo foure bra anndan bouda m. Kisa? Se bouzon ye bebe, sa pa anyen. Menm yo menm yo konn kon Nasby. Menm dcpj sa yo konn foure bra anndan bouda m. E kwè si youn ta arete m, m ap di konsa, m ap di konsa nou pa dwe konyen pou fi. Tou denonse yo. Zye yo konn konyen m. Okipe lapè tande Nasby, pa di anyen. Oh bon yo konn konyen tifi a. Oh oh. Menm ke yo konn konyen. Lapè ou menm ou pa bon moun non. Si yon moun konn konyen w Mendel epi l ap met minòt nan men w sa w ap di l? M ap kenbe sekrè. Fò gen sekrè. Sekrè. Sekrè a bagay lontan. E moun nan konn konyen w pou w di l konn konyen w. Pwen ba. Okipe lapè Nice. Lapè pa yon bon moun non k ap ba w vi nou. Fò ide sa. Lapè yon bobin li ye. W ap mande. Di m ap m pral pale a Mendel la, m pap pale avè w paske w fè m malonèt. Pa fè m malonèt non bebe, w ap pyeje m. Sa rele pyèj. Se pa pyèj li ye Nasby. Se pyèj li ye lapè paske si w ap viv la kouche chak jou. Tati. Bebe. Tati. Chak lè m live m toujou wè w pase anba live mwen. E pa kouche w toujou wè m kouche? M toujou wè w kouche, dayè m pa ka poze w lòt kesyon, m konnen w pa ka pran sere tete a poko geri. Ok, chak lè lapè pase anba live mwen m toujou wè l kouche. Lapè se pa yon moun li konnen sou entènèt. Lapè se yon moun lapè konnen m trè byen. Lapè konnen m trè byen. Lapè gen nimewo telefòn mwen. Sa se youn. Si m ap jere yon bagay la, lapè konnen. Why lapè vin nan live li mande m eske m pa al koupe. Ou chak jou ou wè m kouche. Lè w di sa ou vin tankou yon moun ou pa zanmi m vre ou just vin tankou yon moun ki just bezwen bagay entènèt. Sa vin moutre m sa. Non l pa konsa lapè. Si w zanmi m moutre m ou zanmi m. Si w zanmi m e pa dèyè telefòn pou w ap vin moutre m ou zanmi m epi sou entènèt ou pa zanmi m. Si w pa ka zanmi m pa fè sa. Mwen jwenn ti mo konyen fò fache. Si w zanmi m, demoutre m ou zanmi m. Dakò, m p ap pale de afè ankò. Si w zanmi m, demoutre m ou zanmi m. Ou pa zanmi m tou, si w pa zanmi m, epi that's it. Pil moun ap rele m gang pou ou. M pa janm genbe zam nan vi m. M pa janm konn nan bagay. Poutèt akoz m zanmi w, yo ap rele m gang. Kounye a w ap di m pa zanmi w. Gade avanyè w ap pale a Djouli lapè. W ap pale a Djouli. Ou di Djouli konsa m Wanament, Wanament pa gen entènèt. Pandansetan m pa Wanament. Lè w di sa, li pa bon. L ap confuse moun yo. Sa pa bon lapè. Exactement, lè w vin di sa bebe. Moun entènèt, moun entènèt gentan konnen e zanmi m ou ye, pa vre? Moun entènèt gentan konnen ou se zanmi m. Tout sa w di yo pral kwè wi. E pa Blondy. Mwen m ta renmen e ou pou pranm. Epa w pa reponn, reponn non. Ou konprann mwen. Nice B gon kapèt nan tèt li fò nou chanje l pou li mwen. Epa w pa reponn. Chadepye voye, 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 voye demann, Chadepye voye demann vin kote misye. Tèt kale, bon, bonswa tèt kale, kòman w ye? Bonswa madam, anfòm. E tout moun kap di konsa pou nou libere Nice B a pa libere l paske map viv nan Sendomeng, map kouri pou imigrasyon, m gentan konnen depi nou voye Nice B vini, Nice B ap gon galil nan dèyè. M pa kap kouri pou Nice B epi m pa kap kouri pou imigrasyon epi moun map vin kouri pou Nice B ankò. M gentan konnen nap bay Nice B yon galil pou l tire moun. Nou kite Nice B anba papa. Ay map kouri pou imigrasyon. M pa kap kouri pou Nice B tou. E sa m tap di. Pa okipe moun. Alo? Kòman w ye? Kot Nice B ye? Ou poko moutre l konn tire? Ou poko moutre l tire? Alon ti nasyon dyab papa. Èske ou poko moutre l tire? Kòman sa rele? Sa y ap montre a sou men. Fòk ou moutre Nice B tire. Lè imigrasyon kwaze avè l Sendomeng, pètèt la lage 2 bal sou yo. Mwen mèt pale a jeneral Chadepye. M ap swiv, m ap swiv. Fè m pale a Nice B. A Nice B m bezwen pale. Pale avè m pito. Aloulou m ap panse. Bon, nou wè ou goute non, mwen. Konsa. Nou wè ou goute non, mwen. Pèp ayisyen yon pèp pwoblèm li ye. Depi w live yon sèl bagay. Wi. Hey, Tèt Kale libere bouzen an pou nou paske mesye Sendomeng yo ap soufri. Oh. M pa pran moun ankò. E men dyaspora yo ap soufri. M pa pran moun ankò, mèsi. Bonjou madam Pèdi men. Bay kamera nou. Bandi bay kamera nou. Bay kamera nou. Ouvè l ou menm. Bay kamera nou bandi. Dat bandi an la ou pa janm bandi. Bay bandi a. Apre w fin fè 2 jou break, fè 2 jou break tande. Hein? An ale. Wa gou lwa lage pye l. Lwa lage pye l. Nou ret la yon bo gason, bo gason gad ki wout li fè. Nou menm tou nou pa ka fè wout la tou? Pa sa k gen bo gason an te nan DM mwen. Ekri m. Ou pa renmen bo gason? Wi. Nou wè bo gason. Ekri bo gason? Black Sound. Yo ka fè koze. M pa wè koze a la non. Ki koze l ye la? Black Sound rele? Kòman? Èske se Black Sound rele? Ah. Se Black Sound mwen ye. Black Satan. Cha de pye. Oh, nan live mwen la. Live pa m lan. Live pa m lan konsa. Ah, mwen ti nan live mwen. Manzè manke dekole. Dekole gèt manman m kote l ye a wi. Tèt kale. Bòn fèt wi. Mèsi cheri. M swete ke Bondye beni w pou l fè w chanje ide pou lage Nice B pou nou. Byen kòmanse non menn. Byen kòmanse non mal fini. Wè, wè jan yo cho. Gon epidemi dcpj nan lari a la. Gon epidemi dcpj la. Ok. A trip nap trip sou mwen. Red fred. Pa gen gason k voye bay anba live mwen. Fi sèlman. Wap mouri salopri. Gade w egare. Ou pa mouri, imòtèl, ou imòtèl kap pale. E gen moun ki te vin fè ti sale sou tè a la. Kounya, gade, gade 9 mwa k pèdi, gade yon bèl jenn gason kal retire lavi l. Tèlman yo pè mizè, yon bèl bouk gòm savon. Kòman 9 mwa pèdi a? Nap gaspiye zozo. Kounya pou bandi pou lage nan masisi tou bezwen nèg voye demann. Kòman 9 mwa pèdi a? E bon 9 mwa k pèdi k la, yon bèl jenn gason pou ta marye pou poze tèt li yon kote men kounya lap mande pou gason voye demann. Pou bandi pou masisi met sou li e bon pa gen chans ditou. Gade yon zen mesye. Men bon ap mande pou nèg voye demand, bon fanm ap voye demand, ou deja gen strès ou nan mouda w, strès peyi nan mouda w deja w jwenn nou la. Nou pi fò kap voye demand la aletranje nou ye wi, ou jwenn yap pase yon ti strès pou ou. E sèl manje w ka manje abiye san soti. E sèl manje w ka manje kote w ye a abiye san soti ou pa ka soti kote w ye a. Aba nou, aba nou, aba nou menm. Bon nou menm jan avèm, bon nou menm jan avèm, ice nan bouda nou nou menm, bon nou menm jan avèm tou. Ah, nan moman la m pa gen ice nan bouda m papi, ou pa bezwen enkyete w. Olye m al ba w fann langyèt mwen pou fèmen m nan yon bout kay pou m al met ta, olye pou w ap fann langyèt mwen pou mete m nan yon bout kay pou m al met kapèt nan tèt mwen pito ice kreve m. Apèl la. La sitwayen. Koze frè. Sitwayen sa kap fèt? Koze. E gade e mwen menm m se papa m se papa ti dam nan. Ou tande? Respekte, tèt kale. E papa ti dam ki nan manno an mesye tanpri lage pitit mwen pou mwen. Paske pitit la fè twòp tan deyò. Al kaka legle. Enspektè. Yeah. Sa gen fèt la frè m. Ok, nou pale menm lang, ok? Enspektè. Ou tande m? M pale kreyòl, ou tande m? Oh oh, bon m tande w men nou mande m si m Ok, tande w. ok frè m, bon m di w bagay, pa met moun atè sou live la, pa okipe moun. Ou wè moun sa yo, y ap chèche bèl, pa fè sa, bon m di w, bon m di w, pa fè sa. Ou wè, bon m di w, w ap tande m frè m? E pa met moun atè, tout moun sa yo, lè yo monte, yo tout gen opinyon pa yo, pa fè sa. Gen, e, paske premyèman, li negatif, li pozitif. Ap gen moun ki negatif, ap gen moun ki pozitif. Pa fè sa, ou konprann frè m? Paske m konn, m konn, m konn, m konn sitiyasyon peyi m frè m. M konn tande w tou, m tande w. Tande, tande frè m. M konn, m tande w anpil. M tande w anpil, ou konn sitiyasyon peyi a. W ap jwenn negatif, w ap jwenn pozitif. Pa okipe moun, pa met moun atè, pa fè sa. Tout moun gen opinyon pa yo, tande frè m. Pa fè sa. M konn, m se Ayisyen, ou se Ayisyen. Bliye m.